Gon flyers ki vin jwenn mwen, mwen wè gon konsè k ap fèt nan fen mwa sa a avèk yon atis ki pa konvèti, ki de renon nasyonal e entènasyonal, epi l gen moun legliz sou flyers la tou. E m ap mande atis sa yo ki sou flyers sa, amalgam sa, senkretis relijye sa ki pral fèt la, pou atis ki antre gimè di yo se kretyen, epi pou y ap pèfòme avèk moun ki pa gen anyen arevwa ak legliz. Sa a se yon mouvman ekimenik. E m pa nan pale anpil, nan voye wòch, se madam Emeline Michel m wè an konsè avèk des swadizan pwotestan nan Bwouklin. E m pa gen anyen avèk atis ki pa konvèti a. Se yon atis de renon, e se yon atis ki leve mizik ayisyèn nan wo. Men chak bourik bre nan son patiraj. M klè, m klè sou sa. E m mande konsè sa pou pwomotè konsè sa rantre konsè a. Epi lè fini na mete moun devan na al fè live pou n atake m. Epi lè m di nou pa konvèti, na pale. Paske pa gen rezon pou kretyen pral fè konsè ak payen. Eske nou dakò sa la? Pa gen rezon pou kretyen pral monte platfòm ak payen sou pwogram ki swadizan evanjeliko-kiltirèl. Ebyen, si nou rele l konsa, nou mèt envite yon ougan vin pale de kilti ayisyèn nan, pandan ke pwotestan ap chante. Si w payen, di w payen. E m pa pè nou fè live sou do m, e m mande se pou konsè sa a rantre dan limedya. E sa se yon premyè li ye, si bagay sa a pase lekòl lage. Sa ke lè w moun se moun Bondye, gen ak moun ou pa monte platfòm. Konsè kretyen, se, e m pa di kretyen, se paske majorite atis yo pa konvèti. M di l ankò. M di majorite atis yo pa konvèti. E mwen di l ankò, al fè live, mwen di l ankò. Si nou te konvèti, se pa sa n t ap bay. Ou pa ta ka moun w ap chante legliz an, epi pou y afiche w nan flayèz avèk yon payèn ki pa gen anyen arevwa a levanjil. Li talè k pral chante aka ika ou. Non, m pa dakò sa. Levanjil di non. Salvation di non. E m mande se pou konsè sa a rantre. Sa pa fèt nan Brooklyn. Nou rele l sware de detant, men nan Bondye pa gen detant. Fò w toujou sou pòs ou, a menm jan ak sòlda Jedeyon yo, w ap bwè dlo a epi w anba bra w. M pa gen anyen ak atis la ki payèn nan. M pa gen anyen avè l. Men atis sa yo tou ki payen an, lè y ap fè konsè yo Nawomi, yo p ap janm envite w kretyen vin ladan l. Way kounye a nou tèlman eklere, kounye a n ap fè konsè, kounye a n ap envite payen. E m pa nan pale anpil nan voye wòch, se madam Emeline Michel m wè an konsè avèk des swadizan pwotestan nan Bwouklin. Sa a m di non. Si Emine ap tande m la, m pa gen anyen kont Emine Michel. So icon, yo rele l diva, jan yo rele l la, m pa gen anyen kont sa pèsòn. Men Marcus, Emine Michel pa des nôtres. Emine Michel pa konvèti. Moun ap chache m kont, vaut mieux chercher querelle. Si w chache m kont, w ap jwenn kont avèk mwen. Paske mwen antanke pèsòn de Dye, pèsòn moral, gen bagay ki p ap pase. Epi lè yo di n payen, n a monte live, n al joure m. Nou mèt al joure mwen, m ap defann le non de Jezi. Ke Bondye beni nou. Ann nou aklame le Seyè. Ke chak bourik bre nan son patiraj la. Kretyen rele kretyen, payen rele payen.